Kòman nou ye, kòman nou ye, mezanmi? Fednaelle François soti nan silans li. Menm si li pa di anpil bagay, men gen sa li di a gen anpil fòs, bagay ou pa ta panse. E Christie ki fè yon pòs sou Instagram li, byen petèt ou te inyore sa, poutan ka gen gwo verite ladan l. Tout detay sa yo nan yon ti moman. Kòman nou ye, kòman nou ye? Se Jeff, byenvini sou chanèl YouTube la ki se Media Plus TV. Jodi a nou pote videyo sa pou ou, pou n pale ou de yon pòs Fedna fè. Gen de bagay li di ki montre li viktim de zanmi ki trèt li. Lòt bagay ankò, se Christelle Etienne ki fè yon pòs sou Instagram li, nou pral pale ou. Ann kòmanse. Nan deklarasyon Christelle la, li di: L'obstacle, c'est moi. La cible, c'est moi. La barrière, c'est moi. Pour atteindre l'objectif fixé, il faut détruire la cible. Tactique cruciale pour réussir la mission. Il faut utiliser la protégée contre la protectrice. L'ange doit mourir pour faire place au diable. Kisa li vle di pa la? Nan deklarasyon an, Christelle di li menm li se obstak la, sib la se toujou li menm e baryè a ankò se li menm. Pou yo atenn objektif lan ke yo bezwen atenn nan, il faut que yo detwi l paske se li menm ki sib la. Se yon taktik y ap itilize pou yo reyisi ak misyon yo genyen an. Men, il faut que li ta mouri pou fè plas ak moun ki vrèman gen rapò ak sa k ap pase a. Pi lwen nan deklarasyon, jan n te di an, Fednaelle bò kote pa l nan yon kòmantè li di: Dieu n'a jamais dit que le chemin serait facile, mais par contre, il a dit qu'il ne t'abandonnera jamais. Kisa l di? Li di Bondye pa t janm di ke chemen an t ap fasil. Men pa kont, li di konsa ou pa sipoze abandone, janm abandone nan malgre nenpòt sa k ap rive. Donk, se konsa Fedna te chwazi ba l repons li a konsènan tout sa k ap pase nan moman yo. Donk, al kòmante pou di sa w panse de sa k ap pase nan sinema ayisyen an. Si w poko abòne, al fè sa kounya, pataje epi kòmante videyo nou yo.